foutbòl la pote kankou yon reyon de solèy nan sa Ayiti ap viv la? Men lè w wè Ayiti sur le plateau international, kisa w santi kòm jèn? Fyète. Ok. Ou gen foto, ou gen imaj? Mayo seleksyon an? Wi. Ban m wè. Kisa ki deranje nan sa? Vèvè yo k sou mayo a. Konbyen vèvè k sou mayo a? M pa konnen non, men gen yon vèvè ladan l. Kòman w fè pa konnen ti gason? E pa ayisyen w ye? M ayisyen men m pa konn sa ki vèvè a. Bagay sa fè gwo deba la. Kretyen yo di yo pap achte mayo sa paske gen vèvè a sou li. Kòman w fè ayisyen pou w pa konn sa yon vèvè vle di? Bon, nou pa jwenn moun ki ban nou enfòmasyon sou li. Se pa yon kesyon de jwenn moun. M kwè lajenès jodi an avèk rezo sosyo, li gen ase dentelijans pou l al chèche konnen, pou l al chèche konprann. Kisa vèvè a ye? Paske an jeneral, lè yon bagay bon pou yon pèp, gon fòs kontrè ki pou anpeche ke sijè sa a se yon sijè de konesans pou la grann majorite nasyonal. E mwen menm, sa ki deranje m, se ke Ayisyen an, kilti l, se li k pou li. E vèvè a fè pati de kilti nou. Nou eksplwate l dan lar, se lè tradisyon. Nou eksplwate l di pwen de vi artizanal. Men sa m pa konprann, se pè sa ke nou genyen de tradisyon nou. E gon aspè ki ankò pli enpòtan, yon pèp pa fèt pou l krache sou patrimwàn li. Vèvè a se patrimwàn nou li ye, se pou nou li ye. E sa k pi ekstwòdinè, se ke nou se sèl pèp sou latè, se sèl peyi sou latè kote ke vèvè egziste. Kisa vèvè a ye menm? Se tradisyon nou pou kont nou. Sa vle di ke pa gen lòt peyi ki genyen vèvè. E vèvè pa afriken, daprè rechèch moun ki konnen. Vèvè apateni a tè sa a. Vèvè yo, se moun ki te la anvan kolon yo, les Amérindiens, jan ke le monde occidental rele yo, les Ciboney, les Arawak, les Inyeri, les Taïno, se yo menm ki pwopriyetè vèvè a ke vodou a vin erite. Donk, sa ki terib pou mwen, se ke n ap krache sou richès nou. Pandansetan, etranje an li menm l ap eksplwate richès pa li. Kisa vèvè a ye? Gen, ou gen dwa gen entèpretasyon pwòp ou de vèvè a. Men yo di ou ke lè vèvè ayisyen se de desen sakre ki trase atè pou envite, onore e manifeste prezans dè lwa dan le vodou ayisyen. Yo di w chak desen, chak motif apateni a yon divinite e l sèvi de kle daksè senbolik, sa vle di d'ouverture entre le monde visible et l'invisible. Se pa yon bagay ki senp. E vèvè yo fonksyone kankou de langaj grafik kode, kote chak liy, koub oubyen yon kwazman pote yon fonksyon ki kapab rele antite a, pwoteje, ou ouvri, gide. E sa w montre m la a, se vèvè Papa Legba. Men la. Ok. Sa li k sou mayo a? Wi, yo mete, kwè, sèlman mwatye sou mayo a. E la, m ka di, c'est un geste, s on coup de maître. Poukisa? Tout sa k anlè relye avèk tout sa k atè. E kiyès ki Papa Legba? Papa Legba se granmèt chimen, se gadyen kafou yo. Papa Legba ouvri pòtay sou tout lòt pòtay. Donk, moun ki deside mete vèvè Papa Legba a, s on kou de mèt, s on bagay majistral, ekstwòdinè. M ka di ke s on kado ke yo fè non sèlman a seleksyon nasyonal la, men a Ayiti. Tande yon priyè Papa Legba. Papa Legba s on envokasyon. Ou menm ki kanpe kote tout chimen kwaze, ou menm ki tande tout lang, ki konprann tout pèp, ou menm ki pote kle lavi a nan men ou, vin louvri baryè konesans lan pou nou. San ou pa gen antre, san ou pa gen pasaj. Legba pa t sou mayo sa, nou pa t ap ka antre, pa t ap gen pasaj nan koup di mond lan. San ou pa gen kominikasyon ant mond yo. Papa Legba, nou mande ou, ban nou dwa pou n antre, pou pawòl nou pwodui fòs, pou Ayiti genyen nan mondyal la, pou aksyon nou fè sans, pou ke kokenn mirak sa a kote ke dè Ayisyen ki elve lòt bò dlo, pitit Ayisyen, reyisi mete Ayiti sou yon pyedestal. Se yon bagay ekstwòdinè. Pou pawòl nou pwodui fòs, pou aksyon nou fè sans, pou vizyon nou jwenn chemen l. Ouvri baryè pou nou, Gran Papa, pou nou pase ak kouray, pou nou travèse ak respè, pou nou retounen, pou Ayiti kapab retounen de mondyal foutbòl sa ak benediksyon. Ayibobo. Donk mwen menm sa ke m ta mande jenès la, fon efò pou nou chèche konnen kiyès nou ye atravè kilti nou. Paske kilti yon pèp se sa ki pou ou avèk tè sa a, avèk istwa w. Apre sa kisa w posede? Ou pa posede anyen. Tout moun se pase w ap pase la a. Ta mande la grann majorite nasyonal ki vrèman renmen Ayiti, ki pote Ayiti nan kè yo, ke nou fè yon efò pou nou pa krache sou moun nou ye a, asavwa nou se Ayisyen e vèvè yo se siyati Ayiti, au-delà du vodou. Bon, mesye, n ap fè emisyon jodi a. Lexama w la? Lexama pa di anyen. Leve kanpe, Ayiti leve kanpe oh, Ayiti leve kanpe pou peyi a debloke. Bonjour Haïti ki la tou pre m.